nonb de tan m pral peye yo. Imedyatman yo antre nan pwojè a. Poukisa? Se sa k fè yon pakèt pwojè moun kraze, yon pakèt moun gen pwoblèm. Se paske yo fè moun nan bourike, maten, midi, swa, yo pa siyen yon kontra avè l, yo pa peye moun nan. Si nou fè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone ou welcome pa bliye kontinye abone like epi pataje banm kite nou avèk intro m nan pou nou antre nan video a tou dwèt cheri. 2000 konbyen kòmantè, m kwè m te nan konbyen 100 konbyen sesi sela. So li te felisite m pou sa, se sa k fè m monte live plis. M te vin pale de yon lòt bagay men m tou pwofite pou m di fanatik mwen yo mèsi bokou. Mèsi enfiniman paske nou te vote m e lè l ap montre m ki kantite fwa moun yo site non m fanatik, aktè, aktris ki te vote pou mwen yo tou yo. Mèsi bokou travay la ap kontinye. Ok, de kisa m vin pale se de kastin nan k ap fèt samdi a. Nou te fè kastin, premye kastin nan samdi ki te 20 fevriye. Dènye kastin nan ap fèt samdi sa ki ap 27 fevriye. M panse gen yon pakèt moun ki te prepare, ki te motive pou 27 fevriye a. Lokal la pa chanje, se toujou menm lokal la Dèlma 41 nan otèl Etwal Dò. Depi w rive bò ponp gazolin nan, w mande nenpòt chofè moto kote Etwal Dò ye, y ap mennen w pou sèlman 50 goud. Ankò, pri kastin nan se 2000 goud pou moun ki pa t konnen yo. M te gen yon ti pwoblèm, se sa k fè m pa t fè videyo semèn nan pou m te pale de kastin nan. Depi jou kastin nan te fin pase, m te sipoze still ap fè pwomosyon, men m te vin gen yon ti pwoblèm. Pou moun ki te pase kastin 20 fevriye yo, rezilta yo ap bay on sèl kou. Aprè kastin 27 fevriye a, se aprè sa n ap bay rezilta yo. Pou moun n ap bay rezilta yo, m swete ke nou pral defini yon dat, nou pral defini yon lè, m pral kanpe pwodiksyon an la, m p ap kanpe li trè, m p ap pran lontan pou m kapab, pase m gen yon pakèt pwojè ki ekri. Sa k vin pase la, akoz m ap pran anpil moun e gen yon pakèt moun ki te bon pou kastin 20 fevriye a, akoz m ap pran yon pil moun, m oblije fè plizyè pwojè, m gen nenpòt 5 pwojè ki ekri, m ap chout nenpòt 4 aprè kastin nan. Si w jwe nan pwojè sa, w p ap jwe nan lòt la. Sa ka rive yon aktris repete nan de twa pwojè. Men pwojè yo pral anpil, n ap fè yo gwoup pa gwoup, n ap yon sèl pwodiksyon men n ap nan plizyè pwojè pou nou kapab fè tout moun nou pran yo jwe. And pri kastin nan se 2000 goud, l ap kòmanse depi 8 è nan maten. Kastin ki te fèt 20 fevriye a, depi 8 è l te kòmanse. Lè m te rive a 8 è 30 yo nan lokal la, m te wè tout fanatik yo te la e sa te vrèman fè m plezi. And li te fini depi midi. Sa vle di ou pa bezwen enkyete w si w ap vini pou panse nou pral fè jounen an. Nou te gen anpil moun ki t ap pase kastin nan pou nou, li te fini depi midi. Gen lòt moun ki te vini aprè midi, yo ranvwaye yo pou lòt samdi. Ok. M swete tout moun wè mesaj sa, tout moun wè l nèt. Pou moun k ap vini nan kastin 27 fevriye yo, e pri kastin nan se 2000 goud, l ap fèt Dèlma 41 nan otèl Étoile d'Or. Si w te vin 20 fevriye, ou pa bezwen vin 27. Si w vle vin 27 pou vin fè foto avèk aktè, aktris, men se pa kastin w ap vin pase. E si w vle vini 27, ou vin repase kastin nan, sa se ou menm ou te gentan pase l, ou poko menm gen rezilta yo vin pase, ou kapab vini, sa se ou menm, men nou pa rekòmande moun ki vin 20, vin 27. Yon lòt bagay m ap di ankò timoun, feyton an la ap mache, nou te gen pou nou te lage li depi yè sou YouTube pou l te ka disponib a 6 è jodi an. Vin gen yon difikilte lè li fin lage depi yè swa sou YouTube, nou mete li an atant, li vin gen yon copyright, gen yon mizik ki gen yon copyright sou li, nou oblije delete li, moun nan al retire copyright la pou l soti l e pou l remete l, li ap mache sou YouTube la, m kwè li a yon 60%, m kwè. But li gentan 5 è 31, m te panse gen 1 è tan edmi pou l te fin mache. So timoun si nou pa jwenn li feyton Amour Rajan lan a 6 è boul, n ap jwenn li a 6 è 30 oubyen 7 è boul. Se youn nan lè sa yo pase akoz li te gen copyright nou te oblije retire l nou remete l. E se youn nan pi bèl pwojè mwen gen mwen pral genyen sou chanèl la. Aprè Amour Argent nap genyen La vie de Ginette ki se yon istwa ke Nana ekri li vle pase sou chanèl mwen an mwen jwe ladanl tou. Se yon trè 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 bèl pwojè li gen yon pakèt moun ladanl. So timoun nou ret branche pou Amour Argent. Nou pap lage menm lè a li domine, li domine map lage jodi, li te lage yè nou lage jodi an se konsa nap toujou jwenn li. Menm ke nou pap lage menm jan li domine m lage an chak 2 jou, pase pwojè pa nou an se pa yon feyton kòmsi ki pral lage chak 2 jou, se yon pwojè ki tounaj yo ase difisil pou n fè, nap wè pifò, padon, nap wè pifò sèn yo gen pakèt bagay aksyon, gen pakèt bagay yo pran tan pou yo chout e yo pran tan pou montaj yo pou efè yo. Fonksyone e moun sa yo pral fè pati de moun ki pral e fonksyone avèk moun ki bon nan casting yo. Pwojè sa vrèman bèl, m swete nou pase sou YouTube nou gentan al abòne e m panse nan kèlke è de tan lap disponib, si l pa lage a 6 è boul la lap ka lage a 6. Guys nou ret branche. On dènye pawòl, m pa byen, m pa santi m anfòm. On dènye pawòl de casting nan, timoun. M pa t fè ase de pwomosyon pou casting nan pandan semèn nan. E paske m te gen yon pakèt pwoblèm. Paske m se yon moun ki pa renmen pale anpil. M te gen yon pakèt pwoblèm, sa te vin aji sou ni moral mwen, ni sou mwen. So se sa k fè m te fè yon ti poze, m pa t pale de pwojè a. Men vin jwenn ke m te gentan chwazi 2 jou a pou casting nan, e gen moun ki pa t vin fè se 27 y ap vin pran chans yo, m pa ka blo casting nan pou m kite l. So, m ap toujou fè casting nan, n ap toujou jwenn mwen, n ap toujou jwenn menm vibe lan, MK ap la, Strong ap la, e Kalita ap la, Carlos ap la, Konpè Bòzò ap la, Patricia ap la, Stacy ap la, e Gina ap la, Tatine Iwa ap la. Ap gen yon pakèt moun, pou moun mwen pa site yo, e Steve Biko ap la, Djilo ap la, gen yon pakèt moun k ap la, e nou vin pran chans nou guys. M renmen nou anpil, m swete yon moun ki gen videyo sa, li kapab pataje l avèk lòt zanmi, avèk lòt moun ki te anvi vin nan casting nan guys. Ok, gen yon kòmantè, èske m ap peye timoun pwodiksyon m yo? Bon, m byen kontan kesyon sa paske nòmalman m ta pale de casting. Ok, Femme sans mémoire lage. Oh, Femme sans mémoire lage, fò m al gade l, ban m fini vit. M ta pale de casting. Yes, m ap peye. M pa pral fè timoun yo jwe aprè yon nonb de tan m pral peye yo. Imedyatman yo antre nan pwojè a, poukisa? Se sa k fè yon pakèt pwojè moun kraze, yon pakèt moun gen pwoblèm, se paske yo fè moun nan bourike, maten midi swa yo pa siyen yon kontra avè l, yo pa peye moun nan. Mwen menm depi w fin gen, ou fin bon nan casting, mwen menm e 500 dola ki mete m kote m ye jodi an vrèman. Depi w fin bon nan casting nan, premye pwojè w pral gen avè m w ap gen yon kontra w ap siyen. Premyèman, menm ke w ta gen yon pwoblèm avè m, ou p ap ka kite pwojè a. Se aprè pwojè a w ap ka deside pou w ale. Pase nòmalman pwodiksyon m nan anrejistre. Menm ke nou poko wè, m poko tèlman pale de sa, se yon pwodiksyon ki ap gen patant, tankou se yon biznis li ye. Si w ta konnen ou pral blo pwojè nan men m, n ap pouswiv sa, n ap rele w nan leta. Pase MK Agency te anrejistre, sa k fè pifò medam yo pa t ka kraze pwojè sa. E gen yon lòt pwodiksyon ki byento ap monte la, e mwen menm ki te fè tout demach bagay, e m kwè pwodiksyon an la, patant lan gentan fin prese pran moun nan pral pran l. Depi moun nan antre nan pwodiksyon an, l ap touche nòmalman. L ap gen yon kontra avè m ke m ap peye l tan kòb, tan kòb, pa konbyen epizòd, men konbyen epizòd m ap, pa konbyen epizòd m ap peye l, oubyen si se pa youn, oubyen pa 10 ou pa 20. Pou si ke moun sa ta vle kraze pwojè a nan menm li pap kapab. So guys, m swete nou konprann sa. M pap vin pran moun vin fè bourike peye moto moute desann pou m di aprè yon nonb de tan m pral peye yo. Non. Mwen m ap fè bagay mwen an prensip, Imedyatman ou fè pati de pwodiksyon an, se yon aktris ou ye, m pa ka souzestime sa, w ap touche nòmalman menm jan tout moun. Paske YouTube lan, li bay 50 dola, li bay 100 dola, sa se konsène m, men nan kòb sa w ap gen kòb pa w paske w fè pati de moun ki koz YouTube depoze Ti Tchotcho a pou nou. Se sa k fè n ap gen yon kontra avèk chak grenn moun, kit li te timoun, kit li te granmoun, kit li te jèn, w ap gen yon kontra nòmal avèk pwodiksyon ou pral fonksyone avè l la. So, m swete nou konprann, and m gen yon pakèt pwojè ki ekri. Tout pwojè sa yo ap shoot avèk moun pwodiksyon yo, avèk moun Amour ou Argent. So, merci beaucoup. M konnen Femme sans mémoire lage. Timoun, ann al gade Femme sans mémoire e anplis tou ret tann Amour ou Argent ki pral lage nan kèlke heures de temps. Bye bye guys, m renmen nou anpil. Pa bliye casting nan ap toujou fèt samdi ki ap 27 fevriye nan otèl Étoile.